Sètadi ke si sa k sanse primòdyal kounye a pou lapolis nan moman enfòmasyon ap chache, se ke genlè o nivo de sen nèg yo gen de nèg ki ta plase pou bay lapolis enfòmasyon. Men selon tout dènye enfòmasyon nou jwenn sou sou poste a, o nivo yon zòn ki yon lokalite ki rele Dime, o nivo de Kwadèboukè, sa vle di ke Lanmò 100 jou, non sèlman misye gen yon pwoblèm AVC, maladi kadyovaskilè, e ke misye gen nan pikòp la, l arive touche. E ke nan zòn Dime, yo genlè ta mennen l al pran premyè swen. Men yo ap mande lapolis via elikoptè pou ke sa kapab fè entèvansyon la pou tout mobilize tout inite espesyalize yo, de fason kapab akapare misye, paske plen nèg lòt bò a misye mete nan tout trajè a pou ap sekirize chèf la. Pa bliye ke misye se pòt pawòl baz 400 Mawozo li ye, sa vle di ke li vini an twazyèm pozisyon kòm gwo chèf nan gang nan. Sa vle di ke sante Lanmò 100 jou, misye pa yon moun ki an sante. Se sa w ap di nou la, Bonhomme? Li pa an sante, li pa an sante paske misye gen pwoblèm kadyovaskilè. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Tande kout bal yo frè m se pa ti bagay ki piti. Sa pase vè kilè? Tout yè swa, tout nan nwit la wè ke m t ap poste, sa di ke mesaj m t ap resevwa se tout sa k ap pase sou zòn, sa di ke moun yo pase yon nwit blanch nan zòn Latranble, tout kote sa yo. E maten an la, de trè to, gon blende lapolis ki t ap antre o nivo de Pon Taba, ki pase pa Kafou Marasa, ok, pou ale Kwadèboukè. Sètalò ke gon pikòp doub kabin ki gen nèg 400 mawozo k al tante sou blende a e ke yo ouvè bal sou lapolis. Nan ouvri bal sou blende a, blende a sakaje, jan w sot di l la la, li sakaje pikòp la. Pandan ke y ap riposte avèk lapolis epi yo gentan rele ranfò yo menm. Ranfò yo, nèg yo vini sou motosiklèt. Nou gen pikòp la. Nou gen foto pikòp la, nou kapab moutre nou, medam mesye. Foto, wi, foto djip mwen voye ba ou a, se te machin pandan ke lapolis mete men bagay nan men yo, lapolis arive sezi, nou jwenn jilè lapolis anndan machin sa a, sa vle di ke nèg yo byen ekipe. Pou jounen jodi a, tout kou sa ke moun yo arive fè, se moun lanmò 400 mawozo, gang 400 mawozo, se ta pi gwo gang non sèlman o nivo de kapital de Repiblik Dayiti, men genlè nan Karayib la, se ka bay pi gwo gang k ap bay paske genlè konekte avèk Sendomeng e lòt kote tou, e sitou nan Miami nou wè ke Ayisyen avèk Dominiken ke lapolis FBI te entèpele yo. Men nan machin sa ke nou wè lapolis sezi an, Bonhomme, medam mesye tande byen, ou kapab wè ebyen gen inifòm lapolis nan machin nan. Sa se mesye baz 400 mawozo sa ki te gen inifòm polis lan. Wi. Li gen inifòm lapolis ladan l, bon mwayenan, ou konnen nèg yo konekte, tout gang yo ap konekte avèk nèg gen polis pa yo. Sa vle di ke nou pa konn ki polisye, ki tip de polisye yo gen o nivo de ki nèg ki komisarya, oubyen se o nivo de enspeksyon jeneral, sa vle di k ap ba yo dè ekipman. Men dan lansanm, e ke lapolis mete bagay nan men yo. Gen nèg ki bwè dlo bouch yo, gen nèg ki blese pa bal, men tout sa, sètadi ke si sa k sanse primòdyal kounye a pou lapolis nan moman enfòmasyon ap chache a, se ke gen lè o nivo de sen nèg yo gen de nèg ki ta plase pou bay lapolis enfòmasyon. Men selon tout dènye enfòmasyon nou jwenn sou poste a, o nivo yon zòn ki rele yon lokalite ki rele Dime, o nivo de Kwadèboukè, sa vle di ke Lanmò 100 jou, non sèlman misye gen yon pwoblèm AVC, maladi kadyovaskilè, e ke misye rete nan pikòp la, l arive touche. E ke nan zòn Dime, yo genlè ta mennen l al pran premyè swen. Men yo ap mande lapolis via elikoptè pou ke sa kapab fè entèvansyon la pou tout mobilize tout inite espesyalize yo, de fason kapab akapare misye, paske plen nèg lòt bò a misye mete nan tout trajè a pou ap sekirize chèf la. Pa bliye ke misye se pòt pawòl baz 400 mawozo li ye, sa vle di ke li vini an twazyèm pozisyon kòm gwo chèf nan gang nan. Sa vle di ke sante Lanmò 100 jou, misye pa yon moun ki an sante. Se sa w ap di nou la, Bonhomme? Li pa an sante, li pa an sante paske misye gen pwoblèm kadyovaskilè. AVC, misye soufri avèk maladi kè. Ok, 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 ok. Pi, ok, men pa rapò kòmsi nou di ke misye te nan machin nan, blende an parèt, ok, blende an kwaze ak mesye yo, blende an. Zòn kote, zòn kote, kòman di, kote kayiman yo ye a, kote bis la te tonbe tou resaman an, tou pre fwontyè a. Ah, talè, talè, si memwa m pa fè m defo, a di ke li ant fwontyè ayisyano e dominiken, kote ki gen kayiman yo. Lè bis la te tonbe dènyèman, te gen 18 moun abò l la. Se nan zòn sa a Latranblè pran nimewo. Sa vle di ke pa la, Dime kapab kole avèk Latranblè, ki pral pèmèt ke yo relye, paske depi w nan zòn sa a, ou sanse fwontalye. Ok. Ok. Donk se kou yo ta kou, se kou yo ta kouri avèk misye la. Wi, kou yo ta kouri paske pa gen wout machin vrèman, paske machin pa gen aksè, paske wout twonson wout la tèlman pa bon, pa gen wout pou machin, men m pa konn ki mwayen nèg yo itilize, mwayen ki pi fasiltatif yo itilize, dekwa yo te kapab antre avèk lanmò 100 jou la. E lòt, toujou nan menm kad baz 400 Mawozo a, jiskaprezan, selon tout enfòmasyon k ap sikile, yon ka deplase o nivo de gran prizon pa de yon kòmando dcpj ki gen alatèt li mete maltrete l anpil. M pa konn si se vis de fòm yo va itilize, de fason te kapab wè kòman yo te kapab rekipere otaj yo oubyen te kapab fè misye al pale, paske misye kowòdone avèk nèg yo pandan l nan prizon. E daprè tout enfòmasyon, se misye k ap di nèg yo men konbyen kòb pou yo mande e pa lage otaj yo. Se sa fè ke lapolis jwenn tout enfòmasyon sa yo, yo oblije arete misye o nivo de gran prizon. Bon, m pa konn se nan baz dcpj li ye, men pou le moman. Yon, se misye ki teknikman, se misye ki chèf baz 400 Mawozo. E se li ki chèf baz 400 Mawozo. Manman misye, pou tan moun yo konnen, manman misye, papa misye rezide aletranje, yo menm gen estati, yo menm gen estati ameriken. Sa vle di ke misye, se li ki chèf baz 400 Mawozo a. Dezyèm chèf la, se li ki ranplase misye pou le moman. Eleman an toujou kanpe dèyè do lanmò 100 jou a, se pa sekirite lanmò 100 jou li ye. Sa ki toujou kanpe ak kagoule tou de lè w pa konn kare vizaj li a, se misye ki dezyèm chèf la. Se misye k ap kowòdone, k ap pase lòd, tout lòd yon ap bay. Pandan ke l nan prizon. Lanmò 100 jou, misye se ougan. Misye se ougan li ye o nivo de gang nan. Ok. Sa vle di se pa misye ki chèf lan, se pa misye k ap pran desizyon yo. Se pa lanmò, se pa lanmò, misye pòtpawòl, misye pòtpawòl e ougan, e ougan. Sa vle di ke li anvi, se misye ki anchaje pou regle afè mistik o nivo de rezo a. Ok. Ok. M panse li klè, li klè pou ke tout moun konprann byen, medam, mesye, pa gen jwèt la. E donk, sa vle di ke nou pou lenstan, pou lenstan, e nou pa konnen egzakteman, m panse pa gen moun ki pral oze pale konbyen moun ki ta blese, ki ta mouri. E nou pa kapab fè sa, frè m. Nou pa kapab fè sa. Non, non, bon, sa vle di ke la, lapolis oblije mete vijilans li deyò pa rapò avèk sa yo rele antrepriz finerè yo, e sitou avèk lopital yo tou, a de fason kapab konnen konbyen moun yo ki pran bal. Se sa ki ka pèmèt ke yo montre yon pis, yo konn konbyen moun ki viktim. Waw, waw. Wi, e bon, n ap avanse avèk enfo yo frè m, paske la nou se si sèten nou gen anpil enfo, men egalman nou aprann ke, e bon, ou pale de Yonyon, ou pale de Yonyon, men kòmsi yo retire Yonyon nan prizon an, men nou pa konn ki kote yo voye l. Nou pa konnen, jiska prezan pa gen moun ki konnen, sof ke nou konnen ke misye pa nan prizon, misye ta sou kontwòl dcpj, sa vle di ke si dcpj vin pran li, sou lòd komisè di gouvèneman, sa vle di ke misye kapab nan baz dcpj ki pral pèmèt ke nèg yo kapab monte yon pis de fason kapab jwenn kote otaj yo ye. Paske daprè enfòmasyon k ap sikile, otaj yo tout pa menm kote. Donk nèg yo o nivo de lanmò de baz 400 Mawozo, yo fè plizyè dispatch. Plizyè dispatch avèk otaj yo. Waw. Waw. Men, antouka. Nan menm kad, nan menm kad, nan menm kad ensekirite a, n ap pwolonje toujou a di ke pa rapò avèk peniri de kabiran, kriz sa k t ap, nou konnen ke sot pase kèlke semèn depi ke popilasyon ayisyèn nan ap sibi. Ebyen nou konnen ke yè, pa le byè de jeneral an chèf G9 la, mwen tout, se fanmi, misye te bay yon konferans de près kote li di ke li fè trèt. Selon enfòmasyon ki arive a sikile, gen 2 vèsyon. Yon vèsyon kote ke Tann yon segonn bonòm. Medam, mesye, lè n ap pale de lanmò 100 jou, videyo sa m mete la se yon videyo pase, ok? Se yon ansyen videyo, jis pou nou kapab gen yon ide, ok? M pa vle moun yo panse pandan n ap di lanmò 100 jou pran bal, pandan se tan lapolis atake l, pou y ap gade videyo a. Non. Sa se yon ansyen videyo ke nou genyen. E m ap salye Sony, Sony Zen Lakay News, ki gentan voye videyo an pou nou, paske fòk nou remèsye l, paske misye se yon lòt jèn ki trè aktif k ap travay bonòm. E n ap remèsye Zen Lakay News, Sony, bon bagay frè m, e kenbe la. Donk sa se yon ansyen videyo, jis pou nou moutre w kiyès ki lanmò 100 jou an, e m panse l enpòtan. Wi frè m. Wi, nan kad grèv ke gwoup G9 an fanmi manyen tout, manyen tout fè, a di ke gen 2 aspè ke ki ap sikile o nivo de kapital la, kote ke ta fè konnen, premyèman, pa le byè de reveran pè Maisonneuve, nou konnen k ap dirije yon sant la, yon sant kote ke se Kal Levèk, sant Kal Levèk, nou konnen ke misye se responsab, a di ke misye bay enfòmasyon, li ta fè konnen ke Se gouvènman PM Ariel Henry a, via Core Group la, ki ta deside fè yon CP avèk nèg yo, kote ke ta gen plis de 40 milyon de goud ki vèse bay baz Babekyou, de fason ke ap pèmèt ke yo alimante popilasyon an an kabiran. Dezyèm lòt bagay k ap sikile, nan kad entèvansyon chèf polis la fè via avèk le kowòdonatè di Palè Nasyonal, an lokirans de l'IG Vladimir Paraison, kote ke tout moun konnen misye se yon nèg ki gen fòmasyon pou sniper nan kad teworis, ebyen se misye k ap kowòdone pou te fè gaz la sòti o nivo de Devasa, de fason pou ke yo kapab alimante stasyon sèvis yo. Ebyen, misye te itilize lòt taktik kote ke li atake nèg yo, pandan l atake nèg yo, li riposte, li pa tire, li fè nèg yo ap gaspiye bal, sa pèmèt ke nèg yo vin gen yon feblès de alimantasyon pa rapò avèk depo katouch yo. Sa vle di se sa k ap sikile ki fè konnen ke nan yè chèf polis la depi avan yè swa te desann pye atè, ok, ta ranfòse avèk kowòdonatè palè a, de fason kounye a nèg yo vin fè sa an feblès paske nèg yo pèdi anpil nèg. Donk pil sòlda ki pèdi nan baz la, depi sa ke kounye a la vin kreye yon feblès lakay li, sa vle di ke li vin demoralize, ki pèmèt li wè lanmò anfas. Kote ou wè gen anpil bagay ki poste, men m ta plis kwè ke sa, paske nèg yo an feblès, paske kote nan minit kote w ap pale a la, Bèlè ap reponn la, Bèlè gen anpil detonasyon l ap bay la, sa vle di ke anba genlè pa ka reponn li. Sa vle di Bèlè genlè gen soupson. Gouvènman, nou wè ke Ariel Henry, ekip gouvènman aktyèl lan, yo demanti, e bon, yo pa t ap janm di se vre tou, nou pa, nou konprann, men yo demanti tout rimè ki di ke yo te bay kòb a mesye Jenèf yo, e se sa k ap fè laktyalite la pou wikenn nan la. E wi, pou le moman se li k ap fè laktyalite. Se li k ap fè laktyalite, yo te voye yon demanti kanmenm, e ke se baz Jenèf omwen, petèt sa nou rele nan lang pa nou an chinwa, se chinwa omwen ki ta ka ba nou enfòmasyon. Men tout enfòmasyon k ap sikile yo, ki fè konnen ke Babekyou pèdi anpil nèg efektivman vre, paske pa bliye o nivo de Fòdimans ki avwazinant de stasyon kote ke baz kabiran ye a, lapolis te sèkle la vrèman, men yo kache anndan gen anpil ti kay, gen nèg ki pa tounen, ki tou ret anndan, sa vle di ke si chak tan blennde a pase li fè yon rakay sou kay yo, sa vin montre ke kounye a la lapolis p ap jwe a vakabon. Li resevwa dèzòd fòmèl, sa vle di ke lè pral gen operasyon, lapolis pa anonse operasyon, se wè wè, yo kowòdone ak yon komisè divizyonè di devan, se lè yo bagay, yo ekipe yo nan operasyon. Sa vle di la, nèg k ap manje lajan gang yo p ap gen lojik, p ap gen tèt gen losè Etazini ap vin atake w. Vwala. N ap kite mesye Jenèf yo de kote paske pou lenstan, bonòm, m panse se pa Jenèf k ap bay pwoblèm la, se mesye Matisan yo k ap fè kidnaping, vyole moun, m panse se yo k pi gwo pwoblèm nan. Epi san konte n ap pale lanmò 100 jou. Bonòm, odela de sa, medam, mesye, nou te gentan pale w de sa an kèlke segonn, men kesyon, ebyen, dominiken ki la.